Nou gen 5 mwa depi nou marye, ta sanble w poko fè gòl. Gade, m pral gen dyapo nan lakwa la, pase m pa vin pran manman Milèt la pou mwen, papa. E pa anyen non, e paske w te konn jete yo twòp wi ki fè kounye a w bezwen w pa ka jwenn. 2 jèn sa yo n ap gade a la, gen anviwon 5 mwa depi yo marye, yo poko fè pitit. Moun nan katye a tounen jounalis ap poze yo kesyon sa k pase, sa k pase. E sa rive pi lwen menm, men manman mesye a arive fè dam nan menas paske li poko ka fè pitit. An nou swiv sa k pral pase a la. Vrèman kontan anpil wi, jodi a nou pral kay manmi. Nou gen 5 mwa depi nou marye. Manmi nou ki te deplase vin lakay nou. Nou pral, m kontan anpil. M ap pale avè w baby, ou fè ti figi w fennen. Bagay, sa k genyen cheri? Sa w genyen? M pa gen anyen non. M pa t konn wè w konsa oparavan non cheri, pale avè m non. Cheri m pa gen anyen ok. Pale a mari w cheri. M konnen nan yon relasyon pa sipoze gen sekrè antre mari e madanm. Ou konnen sekrè m se sekrè w, sekrè w tou se sekrè m. Cheri pale a mari w. Ou gon bagay? Bebe, kòm ou fòse m, m ap di w. Yè swa, ou pa t tande m t ap kriye? Non cheri. M te fatige tou. M p ap ba w manti. Yè swa mwen kriye anpil. Sa w kriye a? Pale avè m non. Bon, manmi w te vin lakay la. Li di m anpil bagay ki pa fè m byen. Sa k pase cheri? Pale avè m. Kòm ou mande m, m te anrejistre vwa manman w. M te fè yon odyo depi lè l t ap vini an. Se jis pou m te ka montre w ke manmi w mal aji ansanm avè m. Bon, sa se sa ke li di m. Mwen vle pou tande a pwòp zòrèy ou, tande kisa li di m. Kote la lakouzin? Kote nou? Bonjou Inosia. Kòman w ye la Willy pa la? Ah ok. Bon pitit, m konn se 15 nan mwa sa k ap fè nou 5 mwa maryaj. Epa m pa wè vant ap monte se sexy vant plat m wè toujou, vant p ap monte. Hey sa bagay sa di, sa w ap ban m la konsa pitit? Se lè m pa vin pran manman Milèt nan lakou a la non, yon sèl grenn pitit gason m genyen premye pitit gason m. M pa vin pran manman Milèt la cheri, m pa vin, m pap ka fè sa pou ou cheri. Oh oh sa bagay sa ye la pitit, ou rete la w ap manje, w ap manje, fè men figi w men gwosè, epi w ap fè Willy redi ou pa ta bay Willy yon pitit. Mwen menm se Willy premye pitit an m poko gran non e se Willy ki pou fè m gran. M pap ka sipòte sa lanmò ma chérie, ma cocotte. Hein m pap ka fè l. Oh oh ou gen 5 mwa la w ap manje w ap gra la nan lakou a la w ap ranje redi nèg la ou pa menm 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 yon vant m pa wè ou ka monte. M pap pran sa la konsa non. Yon mwa pase, 2 mwa pase, 3 mwa pase m pa wè anyen, 4 mwa pase pou 5 mwa ap vini m pa wè anyen. Hee Gade m pral gen dyapo nan lakou a la pase m pa vin pran manman Milèt la pou mwen papa. E pa anyen non, e paske w te konn jete yo twòp wi ki fè kounye a w bezwen ou pa ka jwenn. E poutan cheri m p ap pran sa nan men w non. Mwen menm, ni mwen menm ni Willy p ap pran sa nan men w. Ou wè, se Willy ki mari w, mwen menm m bezwen grann mwen menm, se Willy ki premye pitan m. M bezwen grann mwen menm. M pa konn sa w ap fè men si w pa gen vant k ap moute la nèg an, ou p ap ka ret nan lakou a non, m pale w. Sa manmi ap di konsa cheri? Manmi pa Bondye. Manmi pa ka prese konsa cheri. Men se nou k marye. Manmi pa ka prese konsa. Pa bezwen kriye cheri, pa kriye. M pral pale a manmi, m pral pale a manmi. Manmi pa dwe fè sa, manmi pa dwe fè sa. Oh, manmi pa Bondye. Pa kriye cheri, pa kriye. M pral pale a manmi. Oh gade koup mwen an mesye bèl koup wi menm nan lari nap fè romans gade koze frè Willy sa kap fèt zanmim madan Willy oh zanmim ou ye frè pam zanmim ou ye nou paka gen pwoblèm men atansyon sak ka fèm gen pwoblèm avèw pa bliye m toujou diw konsa ke premye pitit ou se mwen ki pou parenn E jiska prezan m wè nou gen 5 mwa depi nou marye, ta sanble w poko fè gòl. E m ap ret tann fiyèl la frè. M ap fè chanpyona bro. Frè oh, se 5 mwa depi nou ansanm nou marye, hein, sa vle di poko gon gòl ki fèt menm? M pa fè nan m pa fè chanpyona non bro. Ah monchè, pa bliye m ap tann fiyèl la zanmi m. E degaje w, fò w ban m fiyèl la zanmi. Bro 5 mwa maryaj oh, non zanmi pam oh. E jan m wè madanm nan la, m santi poko gen anyen. Sa bezwen rive jis la, Zo? Sa bezwen nan vant madanm mwen? Ebyen madanm ou manman milèt li ye monchè oh. Manman milèt madanm ou ye monchè oh. Gwo 5 mwa frè. Non monchè oh. Yo, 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 yo wap mal pale Zo. Men se reyalite, reyalite. Relasyon ye men. Se zanmi m ye Zo. Non, reyalite nou pa ka marye 5 mwa. Non monchè, kòman wap fè di madanm mwen manman milèt la? Gwo 5 mwa men. Kòman wap fè di madanm mwen manman milèt la? Non monchè, ah menm si w zanmi m vre m pa dakò sa monchè. Gwo 5 mwa, ah monchè. Objektif de moun ki marye pa rezime sèlman paske yo bezwen fè yon pitit ki fè yo marye. Sispann poze de moun ki marye kilè y ap fè yon pitit oubyen dat sa pa yo poko fè pitit. Jan de kesyon sa yo konn pètibe yo anpil, konn fè yo pèdi konfyans nan tèt yo. Ou pa konn plan yo, ni ou pa konn plan Bondye pou yo. Olye nou joure yo, olye nou pwovoke yo, olye nou di yo tout kalite mo k sot nan bouch nou, priye Bondye pou yo pito. Kite m di w, ou menm k ap gade videyo sa k nan yon sitiyasyon parèy, pa dekouraje. Bondye la. Solèy pa w la gen pou klere kanmenm.